nou sis malgre tout efò. Kounye a, kilè m ap wè w ankò, sista? Bebe, m ap vin wè w wi, love you. Oh, monchè, ou sè? Wi. M di w yon ti bagay. Kijan mennaj ou an rele, sè? Ki mennaj? Sa m fenk tounen avè l la oubyen sa m te gen an? Sa w te gen anvan an, sista. Paske depi dat n ap pale, ou pa janm di m kòman mennaj ou rele. Oh! Sa e pa Ken? Ban m al pou li. Oh! Limena, kote w pral la? M pa m nan prale. Sa w pral regle anba a la? M tann li la l poko. An. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Gras a Dye, ou menm? Bon, piske m ap pale avè w, m panse m dwe anfòm pou le moman. Sa w jere menm de bon? Anyen serye, e ou menm? Idem ke. Oh, kidonk se pa moun ke m te konnen an? Ya, se mwen menm. Non men, non men paske tou natirèlman moun mwen te konnen an, m konnen l pa ka pa jere anyen de bon. Sa ka rive. Ah, pason vrèman bèl wi ke. Mèsi. Se ti bagay sa w mete a l fè w byen. Mèsi. Kiyès ki penyen w? Mwen menm. Ah bon, ou menm ki fò nan tout nivo sa pou penyen tèt ou bèl konsa? Wi. Mèsi kanmenm. Ah, ok. Sonje kounye a. Ah, ou sonje? E nan ki shop ou te achte rad sa? Byen petèt m gon ti sè m te menm m te ka achte youn pou li. M panse pou mwen ou t ap di w t ap achte yon lòt ankò. Non, men ou pa oblije gen 2 nan yon sèl stil rad tou. Kounya la chak lè moun wè l sou ou, l pa t ka diferansye l. Sa ka rive. Bebe, m gon bagay pou m di w. Oh, bebe. Ou pa gon bagay pou di m non. Oh, bebe, m deranje w? Konnen w pa deranje m. M pa deranje w. Bebe, ban m di w. Kisa ki a? M pa konn ki jan ki la fè pou Men nou te pale de sa deja, hein? Nou te pale de sa, men granmoun nan la ap mete m cho, bebe. O kot mennaj mwen, kot mennaj mwen. Li pa la jwenn bagay. Manman w sou sa pase m. Se nan pou sou moun, Non, non, non. Sa mal kot granmoun nan konn. Pa pa. So n ap jere sa. Si m pa fè sa nan semèn sa, lòt semèn n ap jere sa. Wi, se sa. Lè w fin oblije vini bèl konsa, bebe. M ka vin pi bèl, wi, 100% si m met vès sou bagay. Oh! Men marye, nou pral marye, cheri. Tou fè demand lan. Oh, men sa bon bèl. Sa bon bèl. Wi, m ap mete bèl a kòm bèl. Mwen nèg ki gade nan lari a. Mwen menm sot lakay ou ansanm avè m. Ay, bebe, ki bagay nèg sa ap pale a? Non, mwen jalou. Ou pa kwè sa? Mèt fè w konfyans? Wi, bebe, a 100%. 100%. Nenpòt sa. Tande? Mwen ka tann pou fin prezante pou mwen, mon cheri. Please. Mwen vle sa. Mwen vle sa. Cheri. Promis? E mwen. Mwen pa konn de premye moun ki marye. Jis m ap mete w nan, m ap mete w nan anbyans ou, m ap fè w alèz, manman w p ap tèlman ba w pwoblèm. Ok, mèsi. Ou jis. Wi. M pa di sa. M pa di nan men doktè. Se jis sa m ap di w. Ou te di m konsa pandan w ap bere, ti. Wi, m te kite l nan men Manyèl. Oh, ok. Kounya m konprann. M konprann. Eben. Sa fè m te kontan wè w, cheri. Sa fè lontan. Oh, oh, shit! Nòmal la, wi, piti. Ah, m la, wi, bro. M nan sans. Ou ready, papa? M p ap twò rete non. Nou prale. Desann? Yeah. Men nou lakay ou oubyen? Non, m desann byen lakay. Lakay ou. Gen moun lakay ou? La devan. Allons-y. M pa t vle pale men m jwenn yon moun tout bon konprann mwen. Li toujou la e lè m rele l toujou reponn mwen. Lè l bò kote m p ap mwen bite l mache nan san mwen. Tèlman akò avè l se li m vle pou madanm mwen. Lè n pa ansanm a chak enstan n nan telefòn. Toujou rele m pou l konfime èske m anfòm. Li fè m souri a chak. Yo. Sa k pase? sèvi. Pa m ba ou, men. Ou lage m. Men ban m di w yon pawòl, frè. Ale di, bagay m te ba w cheri mwen an la. Ale di, sa m fè w la, li pa ase toujou pou degaje w pou ban m afè m menn. Yo, e pa fòt mwen menn. Tcheke misye vire moute a, e pa fòt mwen menn. Yo, wè jodi a la frè, m gon sèl lwa k ap danse nan tèt mwen la. M te antòl, wè sa fè m tou mache avèk mouchwa m frè m pa nan kaka la baz. Wè m sot bwè 2 Florida la pou m kòmanse, pou m kòmanse vire may mwen yon lòt fason la baz. Ale di degaje w menn met cho pou jwenn misye, epi pou fè sa w ap fè a byen rapid pou ban m afè m baz. Pase baz e di l m te gen ansanm avè w baz, m pa t gen bagay bay grapya ansanm avè w. E tèlman w bagay wi frè. M jwenn, m jwenn a misye m pran dil la baz, m pa vle dekachte l bro. Kòman w pa vle dekachte l la? Non monchè, a sa w ap di la menm. W ap eseye bagay la pou wè si bagay la bon ak si m dekachte l m pote l vini menm kounye a ou fache la menm. Kòman pou m fache a? Ebyen bon dil m ba w jere menm. Ebyen bro, sa pase frè. Sa pou n fè kounye a, nou ap mete n ansanm baz pou n jwenn misye paske tout sa m fè menn, moute, desann, vire, tounen, m pa janm jwenn misye non menn. Kounye a dyalòg w ap ban m la pou wè si w ka dous kè m. Sa w ap di la menm, dous kè w menm. Bon e gason m ye menm. Men sak pase menm? Kilè wap jere sa pou degaje w pou banm afè? Kilè nap jere sa? Kilè nap? Kliyan m yo menn, men kliyan m yo kanpe baz. Kilè nap? E gen moun gentan pran kòb nan men yo deja e freo. Baz, sa nap fè? E pa sa nap fè non, sa wap fè. Sa nap fè menn? Dil la e pou nou l te ye. Dil la e pou nou l te ye? Yeah. Kiyès k alatèt, ou menm oubyen mwen menm? Nou ansanm. Nou ansanm. Yeah. E pa lekòl m ye la non, m pa vin fè w vin, m pa di w pou vin, pou vin ouvè sijè filozofi avè m. Ann kalme, sa n ap fè? W ap degaje w la baz pou jwenn ansanm avè misye. Oubyen, n ap fè yon fason menn pandan ke nou jwenn ansanm avè misye baz, n ap fini ansanm avè misye. Sa n ap fè? Enben sa wi menn. Ou ret la menn, w ap pede di yon pakèt bagay. E anplis tou, gon ti malfrendeng menn ki fè m yon tenten la avè l. Kareman menn pandan m ap soti. Ou konnen, n ap sot nan lari a, epi misye pran telefòn. Bon, m panse bagay la bon men. Oh oh, gade m gade men m wè misye ban. An yon bon sou ou wap pote pou resevwè konsa. Ah monchè, wap fè m ri kounya. M chache misye tout nan kwen zòn nan m pa ka jwenn misye. Non, dayè ou gentan konnen mwen menm si w wè m ap ri mwen pa bon ri. Non, wè depi w wè m ri mwen m gentan wè e ri lanmò m bay nèg la mwen menm, ou konprann sa m di w la. Antouka frè m, Sa w te fè l pou kont ou. Non, e pandan m t ap vin kote w la, e ben misye fè m tenten sa men. Depi jan m wè misye ap plenyen an men, misye ban m yon vizaj moun debyen men. Kòmsi moun ki nan M ta e nèg pa m nan frè. Oh, m t ap tchwe misye. M t ap tchwe l, m t ap fini avè l nèt. Silans, silans. Nou p ap di plis pawòl, paske m wè lè ap balanse serye la. E pa manti non men. Nou p ap di plis pawòl frè. Bon kliyan la mal jere sa ansanm avè l. Yo met cho men degaje w men. Wè jodi a m ba w bèl dan wè baz. M pa bliye sa m te fè w la non papa. Kisa w te fè m? Pa la. Oh oh. Sa k gen menm frè m? Sa k fèt G? Ah nèg poze menn, nèg poze menn. Ou gen la menm afè. Konnen nèg ap boukannen gason. Nèg nèg la fè gwo nèg tout bagay nèt. Kounye a w pase m nan kaka. Sa k pase menm menn? Yo, m p ap twò rete non menn. Ah ou p ap twò rete la baz. On lè, on bagay m pral dèyè anlè a la. M pa t konn si m t ap Yo baz, afè m pa bon non menn. Sa w ap fè menn? Depi lè m konnen w, ou toujou ret menm jan an. Fò w pa janm bon non. A konnen men, a konnen men, ti jèn men, paske peyi a pa ofri nèg anyen monchè men. Monchè, m pa mache a anyen sou mwen la jan w ap gade. Paske m di w bagay m pral dèyè anlè a la, m pa t konn si m t ap jwenn. Wi baz, m tande w di w pa mache a anyen men, sa w gen sou yo ka pase mwen, yo ka pase mwen. M pa gen anyen sou mwen non men, se de efò n ap fè, m pa gen anyen sou mwen non. Wi, ou pa gen, men tou senpleman banm pran sa pou mwen. E frè mwen, e pa ke w a tcheke l nan men mwen, wè sa m di w la. A di w pale avè l. A m pale avè l, m ap brase l mwen. Kòman w ap brase l la? Ah, poze, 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 poze. An ba dèyè l nan men. No vyolans, ann ale, ann ale man tcheke. E n ap pale demen. Enben ok bro. Wi. Ya. Yo, yo, Madji, sa k gen men? Yo, Ati, sa k gen men, frè, gen men. Ah, nèg koze men, nèg poze, papa. Sa l ye la, sa k gen men. Depi w vin kote m, se yon bagay ou pot bras men, sa l ye la. Ou deja wè sa menm. Pale cho, pale cho. Bro, m pa gen anyen la pou m fonksyone, Madji, so men, sa menm, ou ka jere ti louko avè l, men, wè sa m di w la menm. Bon, m pa pral Dubai, men, m pa pral Dubai, men. Ah, bon, ou deja konprann mwen, men ou konnen nèg e afè yo pa gen nan men yo, sèlman baz. Gad sa w ka fè men. Konbyen, konbyen w ap pase sa? Bro, ou mèt ban mwen 250 baz, pou m ka wè kè jounen an. Ah. Sa ap di la, se pou sa e pou mwen jounen w ap jounen, w p ap jwenn kè jounen an non, baz. Baz, nenpòt sa w ban mwen baz, m ap satisfè. Wè sa m di w la, Madji. M ap ba w plis. Bon, m pa ta sipoze ba w 10 dola pou sa non. Paske m poko pral Dubai men, m gen pou m al Dubai pou ou kounya men. Ah monchè, mwen, bon, si w ban m 10 dola men, sa 10 dola pral fè men? Ben kite sa men. Enben ok baz, enben, e kè jounen an m bezwen Madji, so. Gad sa w ka fè. Nan pati w pral avè l, si w pral nan pati, m ap tou al manje kòb la avè w men sou sa. Ah, Monchè, man, ann fè bagay serye tande papa. Ou sou sa, man? Kòman m pa sou sa, man? Oh, 5 dola m genyen, m p ap ka ba w 10 dola non, man. Monchè, ou fin di 10 dola, kounye a ou pa ka kraze bagay la. Enben ok, man, anpil respè, frè m. Ya. Enben ou liye. Kyèt! M kòmanse m gen foula kounye a. M manke malèt, kòb pou m al Dubaï la. Mèt poze. Oh, sista, sa ou vini fwèt sou mwen konsa? Ou fè fou? Bagay la pa bon nan mwen menm sèm. Pa nan bebe. Sista, m gen pwoblèm. Se grav. Mennaj mwen k ap ban m pwoblèm konsa. Anpil moun k ap pote m plent pou li, oh, li gen lòt mennaj, li twonpe m. Epi lè l ap pale avè m, li pa montre m sa non sis. Ou pa di l anyen ditou? M pale avè l, oh, m fache, ou konnen tankou tankou dwa gason, fò m twò ka kale je pou m. Men sista, m pa kwè non men, jan moun nan di m konsa, oh, si m pa, moun nan di m oh, èske m pa konn se te mennaj mwen. M di m pa konn nan jan de bagay sa yo. Men tou mennaj mwen ap twonpe m bagay sa yo men. Sa l di w non? Sa w vle m fou? Li di m non. Wi, bon l di w non. Li di m non. Gason wi. Sa w di la bebe? E ou menm kijan w ye avèk mennaj ou? Ou anfòm a mennaj ou, ou si? Ou sensè? Non. Non? Kòman non? Kòman sa esplike m? Non m pa sensè bebe. Kòman sa? Tèlman l te bon konsa m sensè avè l. Kòman li pa bon an? Li pa bon ap kite l pou yon lòt? Cheri, l ap Bebe, l ap twonpe m, m ap twonpe l tou, ok? Kòman sa? Ou fò ti esplike m, paske m pa konprann. Bebe, l ap twonpe m, m ap twonpe l. Kòman? Ou konnen l ap twonpe w? Wi, li konnen m ap twonpe l. Ou seryez? Ou fò mennen fi sa. Mwen menm, sensè, m ret avèk yon sèl moun. Ok. Ou ret avèk yon sèl moun, e pa vre? Men, li e li menm. Bon, m pa ka di w, paske e pa tout kote li ye, men m avè l. Men m pwouve l sa, m pwouve l ke m sensè avè l. Ma chérie, m ap sensè tou. E sa fè? Antouka, mennaj mwen ap ban m pwoblèm, kè m pa kontan. An se mwen menm mwen menm ki nan ka sa mwen menm. Non, m pa kapab. M pa kapab. M ap twonpe l epi pou l al vin kote m, m ap di papi, m ap ba l bèl ti pawòl epi m gen yon lòt nèg. M p ap alèz. Lè l bò kote l pa rele w manmi? Lè kot lòt la? Lòt la, lè kot lòt la, sa di lòt la. Se lòt la? Bon, kòm m pa si ke l ap twonpe m, men se jan moun yo ap di, ou si ke prèske fou, m pa ka dòmi sis. Dòmi pa nan sis. Serye avèk sa w di. Kòman m pa serye, pa dòmi pa nan je w, si dòmi te nan je w w t ap dòmi? Pale m de lòt nèg la ou gen an non. Kòman w ye avè l? Oh, sis, m gon pou m eksplike w li. Gon, ok, m eksplike w jan sa. M di ke lòt nèg la, m jwenn, sa vle di ke bon m di, sa m avè a, li konn bezwen tèl kòb, li konn sa li pa gen. Lè m rele lòt la, m di li m bezwen tèl kòb, tèl kòb wi, epi li vin dèyè l. Pasyans ou pa ka gen. M pa gen pasyans cheri, kòman m gen pasyans la? Lòt la l gen li. Sa se vi a de nèg lan ki. Kòman tout moun. Wi bebe, m vin mache nan tou lè de men. Nan de men. Mèsi chapo tande. Kote kounye a? Kote mwen ye la? Pa gen pwoblèm non. Yo di nou nou menm jèn fi, lè n ap danse, danse anba yon sèl tonèl, lè mouchwa nou tonbe pou nou konn kote nou vini. Sa fè di, sa fè ou danse anba yon sèl tonèl la? Yeah, si chapo m tonbe, m ap konn kote m jwenn li. Si li menm l ap tonbe m, li pa sensè avè l, sa se li pa sensè avè m, sa se li. Donk m pa kapab avè l, m ap kite l oubyen li fè chwa. Se sa li ye. Men m pap twò, m pap rete twò. Non m ale. Men m pral mete w deyò paske m nan kay la, m kite granmoun nan ap dòmi, m chita la. Sa bon se ti mal depoze. Kilè m ale a, kilè m ap wè ankò sista? Bebe, m ap vin wè w wi, m ap vin. Shit! Gad yon telefòn mesye. Kon woz sa, pou yon fanm sa ye. E E, pou m soti bagay. Kijan mennaj ou an rele? Ki mennaj? Sa m fenk renmen avè l la oubyen sa m te gen? Sa w te gen anvan an, sista. Paske depi tout dat n ap pale, ou pa janm. Kyèt mesye. Premye a, sista. Ah, bebe! Premye a.